Kèt mesye, depi lòt jou menn bagay WhatsApp sa banm pwoblèm menn, m pa konn sa m dwe fè avè l. Si pa tchouko te la menn, m tap ba l li sa mwen. Mesye, kot misye ap soti la menn? Lòt jou menn m ap bat pou m wè si m ka ranje men m pa ka ranje. M ta fè la menn. M gen pakèt moun nan tout fèt ak m kap mache ekri menm. Yo, brother, sa k ap fèt, man? Oh, si lwen pa. Eh, mesye, lontan m pa wè w, wi, nèg. Vrèman, wi, man. Ah, ou konnen, nèg poze, man. M ap pale de ou la, man. Men sa k pase, papa? Nèg poze, ou konnen. W ap met may. Ah, ou konnen sa ye, papa. Ban m chèz, monchè, bay mwen m la, papa. Lontan m pa wè, man. Oh! Yo, sa w regle, man? Sa w regle, papa? Ah, monchè, nèg fè pwoblèm, papa. Nèg fè pwoblèm, man. Oh oh! Epa l gentan jou? An poko fin jou nèt. Legliz la poko ouvri. Oh, sa m pral manje la? Manje, ki kote w kouche a pase la? Sa fè m ka gen yon ti kòb pou m manje. M grangou. Oh, mèsi. Mesye, mesye, silvouplè, yon sèvis m t ap mande w. Ou ban m yon ti kote pou mwen dòmi. Oh, dòmi, m p ap ka ban nou dòmi non. Ou pa menm di m chita, m chita. Nou menm fanm Sendomeng, nou Ayiti, n ap fè aksyon pou nou fè kòb sou gason, nou Sendomeng, menm bagay la ankò. Grangou m grangou ki fè m mande w la wi. Men nou menm nou pa janm pa grangou menm nou menm. Ala lavi. A kounya ou vin pran kòb chita devan legliz la ou vin mete tou fou pou ka fè kòb sou gason. An ou pa ban m kòb la? Oh ala lavi. Pwoblèm wi menn. Ou pa wè avèm nan inivèsite ankò non menn. Se sa map swiv wi menn. Epi tou menn, depi lè w fin bay etidye yo sa menn, m pa janm. Pa fòt mwen, m te ka vin ba w pri vre menn. Mwen wè nan inivèsite a m pa ale menn. Pwoblèm baz mwen. Sak pase menm, esplike m non menn. Monchè, gon ti dam m renmen patnè m. Ou konnen akoz ke m pa gen lajan fè m pa ka gen ti dam nan menn. E gon derespektan k fèt devan m menn. Mèt kay la fèmen kay la pandan ke m ap pale a ti dam nan. Kòman w fè gen nèg ou pa ka peye kay? Oh! Kenzèn nan pase wi. Sa k pase? Bèl grenn fanm tankou w, gade anba w, gade nan yon bilding ou rete. Si w t avè m ou pa t ap gen pwoblèm bagay sa yo. Yo, m santi m endinye menn lè bagay la pase a menn. Paske m pa gen lajan nan moman. E pa fòt ti dam nan, li pa ka avè m vre, m pa ka ba l lajan menn. M pa gen nan men m vre menn. Jiskaprezan ti dam nan pa konn ki bò l pral dòmi. E pa lajan l renmen brother. Ou konnen fanm nan, li bezwen lajan pou l fonksyone. E nan moman an menn ou wè kòman nèg ap viv menn. Manzè renmen m, men l pa ka avè m. Yo, so ban m di w menn. M sonje m sot an Ayiti. Alò, m gen paran m an Ayiti, tout tan e pa paran m ki pou voye yon ti bagay ban mwen pou m al nan inivèsite, m pa prale. Se nan konstriksyon m oblije lage kò m menn. Nan travay kote m ap travay la menn, nan konstriksyon an, yo ta ede moun menn k ap jan ki ap pale ansanm avè m menn. Yo, m ekstrèmman fristre menn. M fristre guys, fason ki ap pale ansanm avè m. M ap imajine menn, se moun sa yo ki ta sipoze, te dwe sipoze travay ansanm avè m menn. Enben, apa ti malfrendeng nan menn, eskize si m rele l konsa menn. Li di konsa m ka travay avè l wi, paske m poko gen nan men m. Yo, bwòdè, kite vòl, ban m di w menn. Alò, m vle ba w egzanp sou sa, sou sa ke w sot di an menn, sou wòl fi an menn. So, ou wè fi nan lavi an menn, e ou wè ou pa ka jere may fi an, ou pa ka jere fi an, ou pa gen mwayen pou, ou pa gen ase de mwayen pou jere fi an. So, vo mye ou bay sa vag, bay sa vag ou jere tèt ou menn. E m pa kache de di w, zanmi m, avèk lajan, pa gen anyen ou ka fè. E ou menm k ap kouri pou fanm. Konn sa m vle di w la menn? So, ou ka jwenn youn ki pi bon ke manzè menm. Konn sa m vle di w la menn? Bon, kite pawòl sa menn yo. Ranje telefòn nan mwen. Sa l genyen baz mwen? Monchè, telefòn nan. Mesye, depi a inè gen yon repetisyon nan legliz la menm, ni katrè epi n ap avanse. Oh, legliz la gentan fèmen, mesye. Chaje. Mesye, fè m kado 50 goud, silvouplè. Madam, kòm mwen wè w la, depi kilè w wè legliz la fèmen la? Grangou m grangou mesye, 50 goud mande w pou fè m kado, m t ap dòmi m pa konnen. Vrèman, e la Joseph? Wi, pou m al achte yon biswit pou m manje. Epi ok, mèsi anpil. Sa va, chérie. Bondye ap beni w. Sa va. Dakò, mèsi. Voilà. mache yon bagay pou manje paske m grangou anpil. Ou wè moun k ap sèvi Bondye, yo gen bon kè. Yo gade yon ti bredjenn ki sot pase talè a, m mande l yon ti kòb, li pa ban mwen, li gade m mal. Gade m mande sèvitè a, li fè m kado. O, mèsi Bondye, mèsi ke voye sèvitè a pase bò kote w. Syèl la desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Syèl, m santi m gon ti jan. Kòmsi depi m fimen bèy yo rele bwonz lan. Li fè m sa. Sa mako djways, djways. Orange djways. Mesye, mwen m pa fou pou granmesi non. Ah, lè m, si m wè m gen kè, m vin Sendomeng a pye, m pa fou pou granmesi non. M pa fou pou granmesi tout bon vre. Kote m t ap fè menm? Anlè oubyen anba? Mesye, Ayisyen rayi m pou tout bagay. Lè konsa m gwo avoka Ayiti. M ap vòlè kòb moun. Nou tout son vòlè. Ay! E, son lè m t ap fou. Kounya m son lè. M ap vin chita la tanzantan paske moun yo ap kouri dèyè m devan legliz la. E m santi la gen ti frechè, la gen bon ti van, la pou m poze m. Lè chak fwa m chita devan legliz la, moun rele devan. Bondye, di yon mo pou mwen non, èske se pa pitit ou mwen ye ki fè m ap pase mizè konsa? M soufri twòp, di yon mo pou mwen, papa. Lajwa. Oh. Sa e pa lakay mwen la. Rele m malsen. Syèl la desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Bon, ban m di nou yon bagay Ayisyen. Se pa vre? Nou nan mouda m Ayiti, m kite Ayiti pou nou a pye m vin Sendomeng. M pa met viza. Mwen pa ka yon nèg kanmenm pou y ap mande m viza. Maka Abinader nan bay lanmen tout jounen, misye pa fè m bagay konsa. Ay di ou engra, nou engra. Bon kot sa m gen la pou gentan pran dra ou vin mete l la. Ou anfòm tou. Si w vle m ka kite w fè yon 2 semèn. Non, m prale. Ou prale? Wi, m prale. Vo mye w ale. Men ban m pran dra m. Kòman pou pran dra w la? Ou pa demaske la. Bon, bon, ou te fin ak dra la. Ou gon bagay la, m pa t gen dra vre non. Men ou gen bagay w la, ou pran 2 jou nan kay la m pa di w anyen. M ap veye l depi anba. Depi anba m ap veye l. Li fè 2 jou. Li sot bò legliz la. Bò legliz la se la m fè ti kòb m. M mande moun yo sa ki, menm si gen nan yo ki lougawou legliz la vre, men yo jere m pou yo moute se bon moun yo ye legliz. Ou pran bò legliz la m pa di w anyen. Kounye a w vin la, ou vin met dra w la nan dezyèm kay la. M di w bèl ti fanm, sa w a fè, w a ban m yon bagay, moun fou ak moun fou. Kounye a la w pran pòz, se ou k pi bon moun pase tout moun. Kolaborasyon ayisyen menm nan moun fou y pa gen bon tèt. Menm nan moun fou y pa gen inyon. M sou 3 zan la m pa pran anyen. Kounye a lè w resi jwenn yon ti grenn w di w ap kite l fè 3 jou nan kay la wi. Gad bèl flè ki nan kay la. Li di w men li pap ba w anyen. Se mwen se li tou, e dray tou.